Yeah, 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 yeah. Konbatan Sen Pwent, konprann. E m ap salye tout moun Okay, tout medya, tout fanatik. Bon, jodi a se yon plezi pou nou la, pou n ap travay yon pwojè Konbatan JB Flow. Nou konn sa l ye deja, depi de nèg sa yo met tèt ansanm, ou konn kisa sa pote, ou konprann? E se de nèg ki gen anpil talan, se de nèg ki gen anpil moun k ap swiv yo. Bon, nou la, nou la avèk Sama la, n ap frape. Yeah, man, n ap frape la, n ap frape a Sama la. E pou n pote satisfaksyon pou fan yo, e pou moun k ap swiv nou yo. E m panse gen anpil moun k ap ankouraje sa k pral fèt la la. E se yon pwojè pou tout moun Okay, pou rap kreyòl. Se yon pwojè pou make listwa, ou konprann? E se konsa l ye. N ap di mèsi avèk Steak and Podcast, avèk tout nèg ki te sipoze la, ki pa t gen tan. Mwen tou konnen tan an pa t bon, yo pa t prezan, men n ap di yo mèsi kanmenm. Men m panse yon pwochèn fwa y ap disponib. Ok, se yon plezi. E sa k gen la, e JB Flow nigga, yon powèt k ap rape yon karyen a bèl plim, ou konprann? So, se yon plezi jodi an pou m la, m ap salye tout animatè avèk medya ki nan kay la k vin sipòte sa k ap fèt lan. E depi nou wè JB Flow Konbatan, m panse nou gentan konn rès lan. So nou te chwazi fè sa, bati yon pwojè ansanm sou anpil demann fanatik. Epi nou menm nou jije l bon, nou poze tèt nou kesyon poukisa se JB Flow e poukisa se Konbatan, epi ofinal nou jwenn repons lan epi nou konekte, n ap fè yon bagay. M panse kolaborasyon sa se deja yon siy inyon ke l ye, m panse anpil lòt moun ka pran egzanp de sa. Nou mete tèt nou ansanm pou nou bay yon pwojè, men pa yon sèlman yon mizik, m ka di se yon gran pwojè, ou konprann, men m panse nou pral okouran de tout pwojè a pati de yon tèks presi m k ap gen pou sòti byento. M te kontan anonse nou ke JB Flow Konbatan se pou byento, nou p ap twò long. Ret branche! Te pliye, m te antre nan tou m. Si w te wè m t ap kreye libète m pandan tout chèn yo te nan kou m. Si w te wè m t ap evite son yo, m te tonbe pi fò. Si w pa t pran m pou modèl, pèsòn pa t reve tankou m. Pa atann m ap chanje flow pandan m ap fight pou m chanje vi m. Men se pye m k ap chanje po. Yo konbatan nou soti lwen ti frè. Nou pral lwen. M soti 4 videyo pou m fè sanblan tout va byen. M afiche m pa ka jwe. Entèvyou m pa ka ale. Pye m men gwosè l ap dekale. Chak swa nan dòmi m depale. Manman m ap di ke m te pale m. Sib la se make tan m. Se pa foli men.